E fò m wè l paske gen bagay k ap pase nan vil la, m poko konnen yo. Ou wè? Fò ke m ta wè l. Oh! Se pa ou kay? Oh! A w ap pase men. Ou pa kounya la? Oh, sa k ap fèt? Ou konnen m bandi. Sa se mò la. Si se pou koze, gen plizyè moun ki koze avè m, m pa idantifye kiyès. Youn ki mèg mèg mèg. Sa, m pa konn fè misye. M pa konnen. Misye gon moto l aba. Paske gen youn depi mwen pase kèlkeswa kote m ye li toujou wè m e kòmsi se yon moun ki mete yon GPS sou mwen a chak kote m ye li toujou wè m. M pa konn si se li, li rele Vag la. Ah ok, se li menm menm. Ou konnen misye kwaze m yè menm. Oh, misye manke misye joure m. Misye di m konsa, oh, se mawozo m ye, e li bon jèn jan. Li di konsa, mal di konsa, ou t ap manje pen. Ou t ap manje pen, l al ofri w pen, ou pa vle manje pen, ou di konsa, ou pa vle, w ap manje pen, e konsa, li di konsa, ou di, m di w. Kounya m eseye di non, m di m pa ka, m pa kwè w te ka fè yon bagay konsa pou m nan pen. Kounya mwen lè misye ap pale avè m bagay konsa, m panse nan jwèt li ye. Sa vle di ke m panse se yon blag l ap bay. E li di m oh oh, li di m konsa, ou renmen w, ou di konsa w pa renmen, li moto l anba, li vòlè, li vòlè moto l. Misye yon vòlè misye ye, m pa konn si w renmen misye, wi men mwen te gentan di w pou renmen m avan. Donk m pa konnen, paske vrèman vre m te wè l, paske dènye fwa lè m te wè w, lè w t ap pale avè m, ou te di m misye te pran pretèks ke li t ap manje anpil pen epi li te fè konnen ke mwen renmen pen, se sa m te kapab renmen ansanm avè l. E yè m te wè l vrèman, m te pale ansanm avè l. Pandan m pale ansanm avè l, m te vrèman antre nan santiman l paske m vrèman pa apresye sa paske li pa rete lakay mwen. Tou senpleman si yon moun renmen m, ou pa ka ap chèche kòmsi yon fason pou fè manti sou mwen, jis yon fason pou m ka ansanm avè l. Manti a p ap fè m ansanm avè l. Kòm nou sa, misye pa mennen mwen vre, misye touye, misye tiye wi. Misye ki te pase 4 fanm li al touye tou le 4. Mwen te pral fè 5 lan wi, te pral pran fanm lan, li vini pale ak fanm nan, li di li renmen avè fanm nan mouri. Misye pran bagay sou li, de ki fason misye fè touye fanm li, men m ap eseye eksplike w. Wi, di m non, m ta pral mande w sa. Misye gon move espri sou li, ki di l li ka renmen a fanm, men espri li genyen sou espri fanm li ye. Sa vle di ke espri a marye avè l. Li di l depi l gen fanm, l ap touye fanm li. Sa vle di ke espri a jalou. Men sa k pase, kòman w fè gen tout detay sa yo? Non, ou konnen, depi mwen nèg la atè, nèg la te pale ban mwen. Ou konnen, blòdè pa makak, blòdè pa konn Men mwen di w yon bagay, men ni ou menm tou, ni ou menm tou, pa fè sanblan ke w ap pran pretèks di jenòm nan e li gen yon espri fanm ki ansanm avè l chak fanm li genyen li tiye l. Men ou menm tou, m pa konnen si se pa yon fason w ap fè tou paske e pou kapab genyen m. Paske si ou bezwen m, ou bezwen genyen m tou paske m gen kay, m gen machin, paske m te vrèman santi m fyè paske ou se yon bon ti gason. Si ou di m ou gen kay, ou gen machin, lòt jenòm nan m pa konnen paske stil li, m vrèman pa enterese de li. Men si w ap di m men sa l fè, e di ke li p ap rete ansanm avèk fi, l ap touye fi, l ap bagay, m pa fin konprann. Paske se zanmi nou ye. Mwen menm m te byen avè l. M te byen avè l. Akòz misye touye yon kouzin mwen menm, m pa byen avè l ankò, m konnen kouzin mwen ap eksplike m tout bagay ki te pase de misye. Kounya la, lè l eksplike m sa, kounya la, lè m wè misye ap pale yon fanm, bon, egzanp, avèk yon moun mwen konèt, m pa ta vle moun nan al pran nan kote moun nan pa mouri. Sa vle di ke mwen, si w gentan renmen m, ou pa ka renmen misye ankò, bat pou renmen m nèt ale. Pou misye, si w al pale ak misye, misye ap tiye w. Depi w di misye ou menm avè l, w ap mouri nan 2 jou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kay mwen an, m gentan met kay la sou non w. Ou wè machin m te genyen an? Ti machin nan, m gentan mete l pou non w ankò. Ou wè m gen yon tè m achte la, m gentan mete l pou non w. Ou wè plas sa ankò, nou sou la la? A e plas pa m li ye. M pral vire sou nou. Men poukisa w gentan fè tout bagay sa yo? Kilè w te wè m? Oh, depi jou m te wè w la, ou konnen m te renmen w lan, epi jou a m te tou mete yo sou nou. Men èske se pa pou sa ki fè w ap bay tout manti sa yo sou lòt jennonm nan? Non machè, e jan w di w la, sa vle di ke misye konsa, li se ke plizyè moun. Bon, yè misye di m konsa, oh, fò l tiye m kanmenm. Misye di m fò l tiye m, mwen m di misye pa ka tiye m, m di misye si pou l tiye m, fò l te tiye papa e pitit la avèk Sentespri a. Kounya l di m konsa, li di m konsa, ebyen pa gen pwoblèm, e pa gen pwoblèm, n a pral di. Bon, mwen poze nan may mwen. Mwen menm, lè w jwenn misye, fò w klase misye nan wòl li, pou di misye w pa renmen l. Mwen, m te klase l deja, donk yon pwochèn fwa depi m wè l, m ap di l m pa renmen l. Donk sa fè m plezi anpil e sa vin pèmèt. Kòmsi mwen, m pa t renmen w premye jou m te wè w la, m pa t renmen w. Men tout bagay sa yo di m la, depi kounye a m renmen w. Ok? Depi kounye a m renmen w, donk, e. E twa kay m genyen, wi. Bon gen kay, gen kay m genyen, m li yo. Sa fè m renmen w pi vit paske ou fè m konnen ki jan de moun jennonm nan ye. Donk m p ap twò rete, paske sòti m ap sòti, e m prale. Donk m ta kontan rewè w yon lòt fwa, m pa konnen ki kote n ap ye. M pa konn si se lakay ou a, kòm ou te montre m lakay ou. Lakay mwen, sa vle di ke. E m ap fè yon fason pou m wè, donk m p ap twò rete pou m prale. Ou sonje nimewo telefòn mwen an? 710 11 12 13 14. Ya m sonje. Ok. Ebyen, depi w al nan nimewo, ou konn kay la. Men, ou kapab pèdi lè w pase gen plizyè kay menm jan. Nimewo kay la, se 14 12 13 15. Sa vle di ke depi w rive nan kay la, w ap tou wè nimewo a. Nimewo a make nan tèt kay la, e l make anba pla pye kay la. E l make dèyè tèt kay la. Dakò, mèsi anpil. Ou wè sa ou di m la? Ou wè lè m rive lakay la? Gade, m pa t panse, m pa t tèlman panse pou m wè pou m kapab renmen w plis. Depi jodi a la, gade, m renmen w, m renmen w, m renmen w, m renmen w. M tèlman renmen. Ou wè machin nan? Pa bliye fò m di w sa wi. Machin nan, lè pou rive, w ap wè yon ti machin nwa, w ap wè yon machin blan. W ap parèt anba pye, anba pla pye machin nan, w ap wè non w. Ok, ok. Kaïcha. Wi, w ap wè non w. W ap parèt dèyè tèt machin nan, w ap bezwen wè non w ankò. Ok. E lè w parèt nan kou machin nan, w ap wè non w make nan kou machin nan nèt. Sa vle di ke machin sa a wè tout sa w nan kou machin nan, e li nan papye w, nan esans ou, tout bagay nèt nèt. Kat elektoral ou, tout sa nan machin nan. Ebyen ok Zòbòt, pa gen pwoblèm. Se te yon plezi. E m p ap twò rete paske e sòti m t ap sòti m prale. Mwen fose m la, bon pa tèm k ap vin kote m la, m poko prale. Ou konnen deja, men lè w di misye konsa, w ap pa di misye konsa se menm avè m non, ou konnen. W ap di a, m gen mennaj, mennaj mwen pa konn wè di a li, mennaj mwen ap viv Ozetazini. Di sa vle di ke l ka pa konprann. Lè, si se ke ta w ap pale, w ap di a, e zanmi m ye, zanmi, ou konprann sa m di w la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ale. Se yon plezi. N ap pale, tande. M ap tcheke w lakay ou a, tande. Dakò, m renmen w wi, m renmen w anpil wi. Mwen menm tou, m te fòse renmen w. Ok. Se, fanm ayisyèn pa konn sa yo vle non men. Manti sa m ba li a li gentan pran avè m gen kay, gen machin. Sa vle di ke se pa mwen renmen vre, se machin mwen renmen. M ta ba, kòm m pa gen machin nan, m pa gen kay la, m pa gen anyen vre. Men si m te genyen l, menm kote manzè pile, m pa t ap kite machin mwen pile la. Si l te pa t konnen. Li gentan konnen l, li pa renmen misye. Misye gen moto.